M t ap chèche w byen lontan, papa. M ap chèche nou byen lontan, men. Yo, misyon an, men, misyon akonpli, papa. Ou akonpli misyon an? Wi, monchè. M jwenn fanm nan, men. E kounye a sa w fè? Monchè, m gen nimewo fanm nan, m gen foto fanm nan, m pa konn kòman m ap jere sa. Yo, n ap fè yon bagay antre nou. Bagay serye w ap fè? Yeah, monchè. Bon, m ap chèche nou byen lontan, mesye, pou m te wè nimewo fanm nan avèk tout foto fanm nan, men. Mwen ba w telefòn mwen mete pou mwen. Monchè, mwen met nimewo a pou ou, men. Koupe. E pa se. Ban m di w. Zam mwen nan men w. Fanm ou nan men w. Pa janm mennen yo ban mwen. Monchè, e pa jwenn m pa jwenn fanm nan men. Ou wè pozisyon fanm nan ye a, m pa ka fè, m pa ka al pran fanm nan mennen l ba ou, mesye. Sa k fè sa? Se nou menm m ap ba w nimewo fanm nan, epi m ap montre w foto fanm nan, men pou ka jwenn fanm nan pito, m pa ka mennen fanm nan ba ou, frè. L ap pi enpòtan, men si m ba w nimewo a, m ba w foto fanm nan. Wi, m ap ba w l pito, men. Sa w wè? Men ban m wè l non, men. Fè sa pito. Oh. Yon fanm mwen renmen, menm se fanm sa m damou wi menn. Fanm sa e fanm ou renmen? Wi. Mesye, e pa vre m pa rele ti dam nan mesye, ban m rele l non. Ou pa di move moun mesye. Yon ti mawozo a. Alo. Alo cheri, kòman w ye? Mwen anfòm wi, gras a Dye, ou menm? M anfòm. Fè sa di m non kòman sa ye? Se m pa wè, m pa fin wè kiyès non. Oh, ou pa wè kiyès? Non, m pa fin wè kiyès. Bon, avè n ap pale bby. Ou pa cheri lè nou te jwenn nou nan koub la. Ou konnen fò n fè ti kapris tou. Kòman w ye menm? M anfòm. E ou menm? Non, sa k regle menm? Ou konnen. A n pa janm rankontre menm. Tèt chaje. Bon, ou konnen. Bon, m rete, m ap tann apèl ou, m wè w pa janm. Fon ti pale pi fò paske m pa tande w. M ap panse ansanm avè w, m wè m pa janm tande w. Jodi a m leve, m di ban m rele w. M pa konn sa k pase, m ap rele w, telefòn nan ap sone, ou pa pran l, sa k pase? Ah, konnen baz. M still poze, men m pa konn, m pa wè apèl la, paske telefòn mwen toujou sou silans e m pa wè apèl la. Tèlman m pa tèlman itilize telefòn, m plis rete sou YouTube, m ap gade ti sinema m. Tèt chaje cheri men fò w ta panse ansanm avè m, fò men ou konnen ou te bay yon moun nimewo telefòn ou, yon lè konsa moun nan ap rele w, fò w panse ak sa. Ah men ok, ah men nou an nou rankontre jodi a. Wi, m anvi wè w, m byen. M byen anvi wè w tou wi. M byen anvi pase yon ti moman ansanm avè w, li pa vrè nou pa wè, depi lè m kwaze w la, anfen. Ah men ok cheri, pa gen pwoblèm non. Dakò bby. Ah men ok, n ap rankontre, kilè n ap rankontre menm? Bon cheri, m ap rele w. M ap rele w, m ap rele w pou nou vin rankontre. Tou pre kote nou te wè a? Wi, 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 tou pre kote nou te wè a. Pi devan, pi devan toujou. Pi devan? Men ok, dakò. Pi devan toujou. Dakò, wi. Waw! Ti nèg la rele m, ti mawozo a rele m men m pral brase l la, pase m razè la wi, fò l ta ban m yon ti kòb wi. Ban m al abiye m avan m vini. Anfen, dam nan damou mesye, ti dam nan damou mesye. Waw! M pral prepare m la. Gade ki lè l ye la. Li 2 zè. Ok. M pral prepare m konn kisa m pral fè. Wi son fanm m damou anpil menn. Oh. Men sa w fè a pa. M ap ba w nimewo a menn. Nimewo a rapid non apa. Fè sa pou mwen, fè sa pou mwen. Son fanm m ap chèche menn, m t ap tann ou. Men w ale nan baz ou pran zam ou vini ou pa janm vini. Men nimewo fanm nan, ban m mete la. Ok, ok. Ba yo men. Mesye men. Mesye pa la fè man. Eskize m apa. Kounye a m kontan apa, m jwenn nimewo fanm nan. Yon sèl bagay men, ou pa di lòt nèg yo anyen. Monchè m pa di yo anyen monchè. Mwen te poze w kesyon. Ya. M pa di yo anyen. M pa gen kondisyon a nèg sa ankò, se avè w m konnen. Avè m ou gen kondisyon. Ya. Kounye a m santi m alèz la, nimewo fanm nan. E fanm sa menm menm? Ki jan w fè jwenn nimewo a apa? Monchè ann oubliye sa menm. Sa k te pi enpòtan, se jwenn nimewo a. Ou konprann sa m vle di w la, m fè w jwenn nimewo fanm nan, se sa k te pi enpòtan. Paske lavi m te an danje la, ou konprann sa m vle di w la, kounye a la m santi m pi alèz. M delivre avè w, men lòt nèg yo, ou konnen lòt nèg yo, depi yo kwaze avè m, nèg yo ap met bal nan po m, men fò w kouvri m menn. Okipe w, m la avè w, fò w pwoteje m, m la avè w. Anben, m malè m gen pou m rive. One love, man. Respè. Amen, pa gen pwoblèm. Kounye a m santi m delivre kounye a la. Nou gentan fin bay misye bay nimewo fanm nan, foto fanm nan men. Kounye a la, bòs la te ban m yon ti kòb la men, m pral bwè ti gwòg mwen la. M pral bwè ti gwòg mwen, ti gwòg mwen m pa negosye non men, ti gwòg mwen m pral bwè la papa. Bon, ok. M jwenn nimewo ti dam nan. Fò m ta rele l kounye a. Fò m rele l anvan m al jwenn li. Mesye, m pa janm. Telefòn mwen ap sone wi, kiyès sa k ap rele m? Se kiyès? Wi, alo? Alo? Se kiyès silteplè? Wi. Ou pa konn kiyès k ap pale avè w la non? Non, m pa ka wè kiyès paske m fenk achte yon telefòn. Kòman w fè konn nimewo m? Non, se mwen k pral esplike w kiyès mwen ye. Non, non, non. M pa ka konprann bagay sa. Se mwen k pou esplike w kiyès mwen ye, ou pa konn kiyès mwen ye, dakò? Fè m wè kiyès, fè m wè kiyès, pale vit paske m prese sòti m ap sòti, oke? Oke, oke, oke. Oke, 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 oke. Ou pa chonje yon lè ou t ap pase bò yon ravin dlo. Ou te wè yon ti patnè ki te kanpe nan mouda yon pye bwa leblan ki te rele w ki t ap pale avè l? Non, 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 m pa sonje bagay konsa. Ou pa raple w? Tou de bwa ou M pa raple m, m pa raple m. Lè fini tou, kòman w fè konn nimewo telefòn mwen, di m? Oke, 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 cheri. M ap di w. Wè pou amou m gen pou w nan kè m. Pou amou m gen pou w nan kè m, chache konn nimewo w. Pou amou w gen nan kè w pou mwen? Wi. M chache jwenn konn nimewo w, m jwenn li. Ou pa ka gen amou pou mwen. M ap sonje yon lè m te konte. Mwen, li rele m, li deranje m pou l di m bèl, li renmen m. Pa fè sa non, kalme, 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 dakò? Ou pa konn ak ki moun w ap pale la. M ap pale avè w, w ap pale janti avè m. Èske w pa konn ak kiyès w ap pale la? Kiyès, kiyès ou ye? Èske m ka jwenn nimewo w? M pa nan pou pale avè w. Èske m ka pran nimewo w? Nimewo m, sa vle di se pou sa w te rele m, pou pran nimewo telefòn mwen? Se pa pou sa m rele w cheri, yon bèl moun ou ye, w pa jis pran wout m rele w, w ap di se pou sa m rele w. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non, ban m nimewo pa w la pito. Ou bezwen pa m nan pito? Ou mèt ban m pa w la. Ok. Pa m nan ye 8 29. 8 29. 4 29. 4 29. 47. 47. 18. 18. Ok. M a rele w. E ki non pou m mete? Louko. Sa s on louko vre. Kisa w di sa? Pou anyen. Bèl moun sa w cheri. Enben ok. M a rele w. Enben, pa gen pwoblèm. Dakò. Dakò? Dakò. M ta kwase la, m ta tou koumanse fann tèt manzè. Kèt men, shit! M te tou kwase manzè sou wout lan la, m ta tou fann mouda manzè men. Woy, manzè! Sa k gen la? Sa k gen, Leti? Kouri, Leti, kouri rapid. Dyab m te jwenn. Se dyab m te jwenn ki te fè kaka, m te tou fann tèt. Dyab m te jwenn. Atan. Sa ki yo fache konsa? Sa k fèt men? Sa ki yo fache konsa? Ah monchè. Dat ou mete m kanpe la men. Ou mete m kanpe la men. M ta prale men. Se pa m ta parèt la men. Non, ou pa kanpe pou granmesi non frè. Ou pa kanpe pou granmesi non. Sa m sot fè nan lari a la, m sot brase pa ou la. Oh. Bagay yo bon nan mwen apa. Bagay papa, bagay. E lòt medya m bezwen jwenn la? Lòt medya m bezwen jwenn kounya. Lòt ledi ki te fè frekan avè w la? Ledi ki te fè frekan menn. Bon, men kanmenm n ap bat pou nou jwenn li menn. Bagay m sot trase yo la papa, byen trase. Sa vre menn. Byen trase papa. Sa n ap fè? Yo non. Yo, yo ka kanpe non. N ap jete menn. Ann lage. Ann lage menn. La yon moun. Men, sa se yon bagay lese pase, se yon bagay lontan, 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 ok? M pa konprann. Se plis ti enfòmasyon m gen pou m M jwenn yon enfòmasyon pou m moun ki te pran valiz ou ak telefòn ou an. Kisa? Wi. Moun ki te pran. Kisa? M pa konprann sa w ap di m nan. Èske ou ka konprann? Kòman ou fè konnen. Wo, waw, se yon bagay m pa ka fin konprann ditou. Tande, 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 tande. M konnen w ka pa konprann kisa m ap di w la. M ta renmen pou m ta kwaze avè w, pou m ta esplike w sa byen, kòman m fè konprann sa. Pou ta kwaze avè m kisa? Wi, m ta renmen pou m ta kwaze avè w. Ban m di w yon bagay byen, pa atann, ban m di w yon bagay. Ou konn sa k pase? M pa t janm konn se yon vòlè w te ye non. Depi lè m ta soti anba jan kò w te kanpe a, m te gentan wè, m te gentan konnen se ou menm ki te voye pran valiz la ni telefòn nan nan men m. Ok, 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 m ka konprann sa. Men, sèlman, bat pou nou rankontre sèlman m ta esplike w sa. M konprann mwen se yon vòlè, sa pa pwoblèm. Men bat pou nou rankontre, m ta esplike w sa. Dakò? Sa vle di, ou bezwen rankontre avè m ankò pou w ka vin pran sa k nan men m nan ankò? Non cheri, sa w di a e pa sa. Okontrè, m ta renmen pou m rankontre avè w, paske ou gen yon malè plante sou tèt ou la. Bat pou nou rankontre epi m ka esplike w tout bagay byen klè, oke? Ki kesyon de bagay malè pran? Ki malè li ye la? Cheri, ban m di w, ban m di w, ban m di w. Atann, tann mwen, tann mwen, ban m di w yon bagay byen. Oke. Ou pa konnen m, ou pa rekonèt mwen, pa vre? Yon sèl fwa ou rankontre avè m. Kòman ou fè konnen yo pran valiz mwen, telefòn mwen? E lè fini ankò, m fenk achte yon telefòn, kòman ou fè konn nimewo m? Se yon bagay m pa ka fin konprann, se la m wè, se la m wè ki moun ou ye, se ou menm ki te voye pran valiz la, e se ou menm pa t janm konn se yon vòlè, yon vòlè ye wi. Kalme w, kalme w, oke, kalme w. Bat pou nou rankontre, oke, ann kase yon randevou pou nou ta wè pou m esplike w kòman sa ye. Enben oke, men sa n ap fè. Oke. M ap tann ou bò kote m gen yon baz domino. M konn wè 4 ti mesye konn ap jwe domino. M ap tann ou bò la, oke? Enben pa gen pwoblèm. Enben oke, sa pa vin ay van. Sa pa cheri. Enben oke, m ap tann ou. Gad on tenten. Sa nèg sa panse l ye la? Antouka m ap tann li. Kòm m te byen bezwen mesye a, m pa t janm konnen si se misye ki te voye vòlè vin pran valiz ak telefòn nan nan men m. Ah misye ap peye m sa wi. L ap peye m sa kanmenm, l ap peye m sa. Ah ah! M sezi. Ok, m byen kontan. M te byen bezwen manzè tou. Se ban m nimewo l tou m rele l. Ke m kwè n ap tou jwenn. M te byen bezwen l tou menm. Sa fè m plezi anpil. Pa gen pwoblèm kounye a. Mwen manzè. M jete m kounye a. Mezanmi, e kouman nèg la fèm sezi, m pa janm sezi konsa non. Sa m pral fè la? M tèlman sezi, kite m fon koze sou yon sa m lage dèyè m la. Mesye, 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 se yon bagay m pa janm ka fin konprann vrèman non. Kareman e pa ti sezisman m pa pran la non. Hey, te m rele Nadia pou m pa Nadia istwa sa papa. M rele Nadia. Ah ah! Hey! Kot nimewo l la menm? Telefòn ap sone wi. Epa l pa pran. Poukò? E pa ou menm m ap rele a? Men kounye a m ap rele la m wè m pa ka jwenn ou. Kot telefòn ou an? Kòman w ye menm? Ah madanm! M pa bon menm. Ban m nouvèl ou non, sa k genyen menm? Ah yon sezisman m sot pran la. Yon ti sòti m ap fè la. Tèlman sezi. Oh men bon la non. Chita, chita la pou nou pale. Ban m zen pitit. Ah pitit, zen an près men. Sa w konn sa k pase m la? Ou pa sonje lè m t ap esplike w telefòn mwen ak valiz mwen te pran ti vòlè te pran? Pale pi fò pou m tande. Ban m zen. Wi pitit, lè fini, kòman pou w menm nan? Men Ok, pale non pitit, m leve, ban m zen. Pitit, m tèlman sezi. Sa w genyen menm? M kenbe vòlè a. Kòman w kenbe vòlè a? Ki vòlè? Kounya la, avan yè m fenk achte telefòn nan pitit lè m t ap pale w de valiz mwen ak telefòn mwen vòlè te pran avèk tout kòb sòl moun yo k te ladan an. M mache kay manbo jis pye m fè poud wi. Wi, jis tan w te di manbo a, manbo a, kot manbo a menm? Pa, tann mwen non, e pa mwen k ap di w. Ban m zen an, ban m zen an. Kounya telefòn mwen sone, vòlè a rele m. Kounya li di konsa, ò, ò, si m pa sonje, m te pèdi yon valiz avèk yon telefòn ki te gen lajan sòl moun yo ladan. Kounya m pase randevou avè l, monchè, m pa ka fè. Men kòman l fè rele w, kòman l fè jwenn nimewo w, pa rete Mande misye la m wè se li misye ki te voye vòlè e telefòn nan. Lè fini ankò piti, tout mache m ap mache kè manbo depanse kòb, manbo a sove ak lajan an. Sa manbo gen li pèdi nan telefòn nan konsa? Non pa di sa. Ou rantre la menm pa di w menm frape ou pa frape menm. Ou pa di eskize menm salye ou pa salye. E sa ke la e nan kay la m rete. Non pa fè m sa. E pa konsa ou rantre anndan kay a manbo. Ou konprann sa m di w la ou pa gen prensip menm. M pa konprann ou non. M wè li rete ap pale avè m lèd la. Plis ankò m mennen yon moun bò la wi manbo. Ebyen fè manman rantre non. Rantre manman. Bonjou madam. Bon Olive lan, kote w jwenn ak dam sa ou vin ou mennen lakay la la? Nan lari a m ye. Kòman nan lari a ou ye a? Nan lari a m ye, plis ankò m ap mache li ap esplike m kòman yon vòlè fè vòlè telefòn li, m jis di m ap mennen l la. Kòman w fè mennen l la san w pa di m sa? Pa gen okenn deklarasyon si m te konnen yon moun t ap vini lakay la. Imajine w byen. Bon lwa yo yo avè w yo pa di w si pa gen si gen moun k ap vini la? Non. Oh. Bon lwa pa montre m pou di lwa m yo la yo pa di si gen moun k ap vini la konsa menm. Ou konn ki jan de moun dam lan ye? Mwen pou mwen Dam nan pa gen anyen, m jis ap mache nan lari, pa gen moun ki pa ede yon moun nan lari. Nan lari a m ye dèryè manbo. Pa di m sa, nan lari a ou ye. Kòman nan lari a ou ye? Ou konn kè a moun nan? Ou wè vizaj li ou pa konn kè l non. Aprè na pale, fè dam nan rantre pou dam nan chita, plede pale anpil, pale anpil. Konsa w ye menm? Lwa wè w k fò sa. Ou frekan twòp. Ou pa k ap travay avè m epi pou demoutre w pi wo ke mwen? Di m non. Chita madam. Mèsi dèske w ban m chèz la konsa w resevwa m menm manbo. Mwen apresye l anpil. Non cheri, se pa paske m pa te ka ba w chèz non. Tou senpleman, lè w ap rantre lakay lwa, ou pa dwe rantre nenpòt jan. Ou konprann sa m di w la? Paske pandan w ap rantre nan baryè la, ou pa konn kenpòt. Oh! Manbo a sove ak lajan m sezi, menm fanm nan ki te konn ap travay avè l la m pa wè. Yo sove. Ou serye? Non, m devèn wi. M devèn. Monchè, manbo a fò, manbo a fò m tiye manbo a. Fò m voye tiye. Fò m voye tiye manbo a. Fò m voye tiye manbo a. Eske vòlè sa menm menm nan ki rele w la, eske kisa l di w menm, eske l pa mande pou l wè ansanm avè w? Nou gen randevou demen aprèmidi. Wi, m gen randevou avè l pou m ka konnen plis, ou pa konprann? M pran pòz pou m pale avè l byen. Kidnape. Ti ban m di w. Ou konnen pandan m ap sòti mwen pote yon jenòm sou wout mwen. Si jenòm nan di m vwala pou rezi m poze l pitit. Lè m di l konsa pou l tiye yon moun pou mwen pitit. Pou tiye yon moun?